Sòm 27. Seyè a se limyè mwen, se li ki delivrans mwen. Ki moun ki ka fè m pè? Se Seyè a k ap pwoteje mwen. Ki moun ki ka fè m tranble? Lè mechan yo ap mache sou mwen, lè lènmi m yo ap chache touye m, se yo menm k ap bite, se yo menm k ap tonbe. Menm si tout yon lame ta sènen m toupatou, mwen p ap pè anyen. Menm si yo ta vle fè m lagè, m ap toujou gen konfyans nan Bondye. Mwen mande Seyè a yon bagay, yon bagay mwen anvi anpil anpil. Se pou m ta pase tout lavi m nan kay Seyè a, pou m ka gade bèl bagay li yo byen, pou m ka pran tan m pou m kalkile nan kay ki apa pou li a. Jou malè tonbe sou mwen, l a pwoteje m lakay li, l a kache m byen fon nan tanp li a, l a leve m mete yon kote pou anyen pa rive m. Se konsa m ap genyen batay la sou tout lènmi k ap sènen m yo. M ap bat tanbou, m a ofri bèt pou touye bay Bondye nan tanp li a. M a chante, m a fè lwanj Seyè a. Seyè, tande m non lè m ap rele ou. Gen pitye pou mwen, reponn mwen non. Ou pale nan kè m, ou di m vin jwenn ou. M ap vin jwenn ou, Seyè. Pa vire do ban mwen, pa fache, pa repouse moun k ap sèvi w la. Se ou ki tout sekou mwen. Pa kite m poukont mwen, pa lage m. Papa m ak manman m te mèt lage m, Senyè a va ranmase mwen. Seyè, moutre m jan ou vle m viv la. Fè m mache nan chemen ki pa gen move pa a, paske mwen gen anpil lènmi k ap veye m. Pa lage m nan men lènmi m yo, yo soti pou yo touye m. Se yon bann moun k ap bay manti. Mwen menm, mwen sèten m ap viv pou m wè jan Bondye sèvi byen ak pèp li a. Mete espwa ou nan Seyè a, gen konfyans, pa dekouraje, wi mete espwa ou nan Seyè a. Sòm 121. Mwen leve je m, mwen gade mòn yo, mwen di, Ki bò m a jwenn sekou? Sekou mwen sòti nan men Seyè a. Se li menm ki fè syèl la ak latè a. Li p ap kite pye ou chape, moun k ap veye sou ou a p ap janm dòmi, moun k ap veye sou pèp Izrayèl la p ap kabicha, li p ap dòmi. Se Seyè a k ap veye sou ou. L ap kanpe bò dwat ou tankou lonbraj ou. Se li ki tout pwoteksyon ou. Lajounen, solèy la p ap fè ou anyen. Lanwit, lalin nan p ap fè ou anyen. Senyè a ap pwoteje ou pou anyen pa rive ou. Li p ap kite anyen rive ou. L ap pwoteje ou kit w ap antre, kit w ap sòti, depi koulye a ak pou toutan. Sòm 91. Moun ki chache pwoteksyon bò kote Bondye ki anwo nan syèl la, moun ki rete kache anba zèl Bondye ki gen tout pouvwa a, ka di Seyè a, Se ou ki tout defans mwen, se ou ki tout pwoteksyon mwen. Ou se Bondye mwen. Se nan ou mwen mete tout konfyans mwen. Se li menm ki p ap kite ou pran nan pèlen, ki p ap kite maladi ki pou touye ou tonbe sou ou. L ap kouvri ou anba zèl li, anyen p ap rive ou kote ou kache a. L ap toujou kenbe pawòl li. Se sa ki pwoteksyon ou, se sa ki defans ou. Ou pa bezwen pè bagay k ap fè moun pè lannuit, ni kè ou pa bezwen kase pou malè ki ka rive ou lajounen. Ou pa bezwen pè move maladi k ap tonbe sou moun nan mitan lannuit, ni epidemi k ap touye moun gwo midi. 1000 moun te mèt tonbe sou bò goch ou, 10,000 sou bò dwat ou, anyen p ap rive ou. W ap rete konsa, w ap gade, w ap wè jan y ap bay mechan yo sa yo merite, paske ou pran Seyè a pou defans ou, paske ou pran Bondye ki anwo nan syèl la pou pwoteksyon ou. Okenn malè p ap rive ou, okenn mechan p ap ka pwoche bò kot kay ou. Bondye ap pase zanj li yo lòd pou yo veye sou ou, pou yo pwoteje ou kote ou pase. Y ap pote ou nan men yo pou ou pa kase zòtèy pye ou sou okenn wòch. W ap mache sou lyon ak sou sèpan, w ap kraze jenn ti lyon yo ak eskòpyon yo anba pye ou. Bondye di, M ap sove moun ki renmen mwen, m ap pwoteje moun ki konnen mwen. Lè l rele m, m ap reponn li, lè l nan tray, m ap la avèk li. M ap delivre l, m ap fè yo respekte l, m ap fè l viv lontan, m ap fè l wè jan m ap delivre l.